Woy, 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 nouvèl la gaye, nouvèl la gaye, MK Motion, yo di mwen al sou 4 plak YouTube, man. Sa gen la, fè m kado yo non, fè m kado yo non, baz. Yo konpliman, man, e nou fyè de ou menm. Kontinye fè sa w ap fè a, man. E ou li ye, l ap toujou ou menm. E n ap pati pou 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? Sou dizyèm nan, w ap fè m kado yo vrèman. Yo, one love, baby. Kenbe yes ou. Yeah! Ou pa konn bout moun sa yo non. M di w mache al mande moun nan padon. Ki bout li? Ki bout li? Li pa konn bout mwen tou, li pa sipoze pale konsa ansanm avè m. Antouka se si w vle wi, se si w vle. Mwen menm nan, mwen menm nan, moun nan fin fè derespektan avè m, e mwen k pran. Enben ale non. Se kòmsi se. Mache, sa gen w pale konsa. Si nou fè yon ti retwospeksyon, n ap sonje Veronica gen yon nèg ki ta ba l pwoblèm anpil. Nèg sa pa lòt ke Ayman. Sa yo te mete l devan pou l al ede l chèche nèg sa. M chèche tout dèyè la, m pase tout dèyè la, m pa wè l non. Pa konn kote m pa chèche la, m pa jwenn li, m pa wè l. Ou wè sa m ap di w, lè paske m se yon bon zanmi ki fè m ap sipòte w. Yo pa t janm ka jwenn li. Jounen jodi an, Ayman derespekte sa yo, Veronica mete l devan pou l al mande Ayman padon. Nou ka gon ide de sa k pral pase a. Ret branche, le meilleur est à venir. Gade atè al lage bagay. Moun nan ap di w, ou pa konn kijan pou w mande, si e konsa manman w te edike w, gade, li fè pi mal li menm. Sa k ap fèt la chèf trankil papa? Sa va non, nou poze. Ah, w ap fè bèl ti gason. Ah, ou konn bagay yo menn. Sa k pase de mwen frè m? Monchè, trankil, m gon misyon pou ou. Misyon? Depi w di misyon kè m cho. Monchè, pandan m ap pase sou wout la, yè, m jwenn yon ti eleman. Ti mesye k nan lari k ap siye machin yo. Monchè, kounye a m pran misye. Ou konnen m s on nèg, depi m pa renmen moun ap pase mizè. Ou gen bon kè. Kounye a m wè misye nan lari an, men m pran misye, m met misye nan machin mwen, mennen misye lakay mwen. Monchè, ou konnen lè m rive lakay la, misye, m bay misye yon ti bagay pou l bwè. Pandan misye pral pran bagay la pou l met nan bouch li, e nan moman madanm mwen ap sot nan chanm nan. Misye annik wè madanm mwen, misye frape bagay la atè blow! M gade m wè zye misye ap tounen lanvè. Monchè, lè m mande madanm mwen, sa k pase m pa konprann. Madanm mwen rete, li di m li pa konnen. Ou konnen fanm, se yon bagay ki tèlman mètdam. M pa di madanm mwen mètdam non. Men, m konnen fanm yo le pli souvan, pou w konprann yon fanm, fò w ta wè kote Bondye ap pise. Men lè m ap panse, m di gon bagay, kòman fè ti eleman an annik wè madanm mwen, li jete sa k nan men l lan, e m di w zye misye transfòme tankou yon nèg ki pran bòz. E madanm mwen tou, m wè madanm mwen ap transfòme. Monchè! Lè m panse, talè wi, lè m panse m ap revize lespri m. M chonje w menm, ou pran diplòm nan veye moun. M gon djòb pou ou, djòb m gen pou ou, Se pou w veye madanm mwen pou mwen. M pral avè w la, ou pral pran rad ou. W ap met rad ou, w ap vin nan kay la. Pou fè travay la pou mwen. Monchè, depi lè w di m misye frape bagay la atè a, ou pran kou. Madanm ou pa senp non. An bon, sispèk, ou konn yon bagay? Non monchè, madanm ou senplifye. Oh! M poko janm sezi konsa. Sa Ayman pèdi la? Sa l vin fè jis kote? Nan men m pran kòb m sove. Koze, m poko janm sezi konsa non. Eh, si m pa chèche met yon fen nan bagay sa, misye ap jwenn yon bagay, ap jwenn, ap jwenn yon bagay avè m wi. Kèt! Ooh! Sa m pral fè? Non, fò m jwenn yon solisyon a misye. Sinon l ap tiye m. Non, fò m jwenn yon solisyon a misye wi. Oh! Gadon koze! Hehey! Men zen. Woy. E la, e la l te ye wi. La ki bò? Ou pa wè la, la l te ye. Sou sa l te chita? Non, e mwen ki te chita sou sa. E li menm kote l te chita? Atè l te chita, Veronica. Atè a, ebyen se yon moun fou. Oh, e la m te ye. Oh, kòman sa? La m di w m pase m wè ti nèg la chita la. Enben kote l kounya? Oh, li ka deplase, l te gon valiz bò kote l. Li gon mayo nwa sou li, li gon pantalon a flè. Men se kèk bagay serye. Lòt la fè m pran tout wout sa, e la l pral bon kote l. Oh, enben l ka deplase sa yo. Bon, bon, Veronica, piga tèt ou pa, piga tèt ou pati non, paske talè a m te lekòl ansanm avè w, m wè kòmsi, non. Lè w te sot lekòl la, ou te fè yon ti dòmi? Wè si se pat pou Bondye nan syèl la, m tap ba nou sèl kalòt, e vre wi. Oh, m pat konnen w te konsa non. Sa vle di, kote moun nan? An gou ap ri an. Non, ou konn sa k fè m ap ri? Dènyèman m te di w yon bagay, ou te di e m fòl, e m di m pa. Ou serye? Ka pa m nan pami mwen ansanm avèk Sa k fè l pa met men la? Kot moun pa w la? Bon wè moun, e la l te ye, mwen menm m te chita la. Li tèlman te la wè bidon dlo m te jete ansanm atè a, e li k ranmase l la lave l. Mwen jiska prezan m pa wè moun. Sa vle di manti m ap bay? Non, se mwen ki te fòl. Se pa mwen ki te fòl? Ebyen, nan ale mwen wè men bouchon an atè a la, men bidon dlo a li leve l al avè l, e la l te ye, e la l te chita. Poukisa m t ap ba w manti a la? M fin chita la, bourik la mande m ti dlo a, o ban m ti dlo. E konsa mwen te vin fè wi. Bon, Veronica, ou pa fik sot di se yon moun fou l ye la. Si se yon moun fou l ye la, ale l ap mache. O. Ou konnen moun fou konn ret yon sèl kote. Ou fè m vin la pou granmesi. E ou k te di m vin la wi. Mwen menm m pa t janm di w m t ap vin la. E ou k te di m ou vin mande padon bagay sa yo. E nòmal pou te vin mande padon fason ou te di m ou pale a moun nan. Non, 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 ale. Ah, m chaje papa. Monchè, Ronick di m sa la, m tranble. Paske w ap pran kou. Anben trankil, ou konn yon bagay? Monchè, madanm ou pa senp. Oh! E sa fè m wè detanzantan m ap pèdi cheve konsa, m wè tèt mwen tounen tankou e tèt mòn ki dekale a. Alèz, fò w ta achte yon sak angrè pou ta. Monchè, e nou p ap gen tan pou n rete non, sa pi enpòtan. Ann ale, vin al pran rad ou pou n pral lakay la. Ale non. Oke. Ay man. Sa k pase menm? Kijan travay sa ye la? A yo di w ka annik fin travay ou vin lakay ou? A a. M panse se t yon travay dòmi leve wi. A a, a a, a a. Bon, ou kwè w te di w prale menn, sa w jwenn w ap pote mwen menm. Apa w pa pote anyen mwen? Ay man. Sa kap pase misye la? Oh. Sa gen Ayman menm? Bon, m ka konprann sa. Tout moun ka pase yon move jounen travay. Men, mwen menm, kanta mwen menm, Fò m fon plan la pou m tounen avèk Angel. Paske se lontan gason te egare. Gason pa egare ankò. M pa p fin pase mizè ansanm avèk yon fanm, epi jounen jodi a la pou fanm nan gen 50 000 dola, pou m kite se vagabon k pral pyafe nan 50 000 dola sa. Non monchè. Se pou m tounen a madanm mwen, pou m marye a madanm mwen mwen menm. 50 000 dola sa pou m banbile ladan l, m ap foure 2 pye devan m nan 50 000 dola sa. Mesye oh, pou on nèg di m lanmou pa egziste. Wè, on nèg ki di lanmou pa egziste, yo ta sipoze pran l fout mare l, boure l nan prizon, fout li menm 40 an prizon. Non min! Lanmou pa egziste min! Lanmou pa egziste. Oh oh. Lanmou pa egziste. Pa pale m de lanmou, lanmou pa egziste. Lanmou pap janm egziste. Oh, vole sou mwen non. Lè w ap byen gade vre Veronica, m te sipoze wè w ansanm avèk ti nèg la pou m mande l eskiz. Kòmsi sa m fè a, li fè m santi m mal, li fè m santi m se yon vye moun, kòmsi se mwen vrèman repwoche m. Oh. Bon menm sa w gen la a, ou lwen konsa. Ou konn sa m genyen deja wi manmi. Menm moun pa m nan tou k ap ban m pwoblèm wi paske m pa jwenn li. M al chèche l tout kote m chèche l m pa jwenn li. Ti nèg, ti nèg envizib ou an. Paw la tèlman vizib paske lè m t ale a m te wè l. Kounya la, ou gon moun k ap ba w pwoblèm, mwen menm m gon moun k ap ban m pwoblèm. E sa k pi touye m nan, ou mennen m pou m al wè moun pa w la m pa wè l, m mennen w pou w al wè pa m nan w pa wè l. Non e vre m touye l. M jete dlo a, m mal. Sa fè m mal. A lache kò w non fi a, ou fè m santi m raz ok. Lache kò m kòmsa. Non sa k pou w strese konsa. W ap wè l kanmenm. Lanmou pa egziste. Wi lanmou egziste. Non lanmou pa egziste lanmou pap janm egziste lanmou pap janm egziste lanmou pa egziste lanmou pa egziste lanmou pa egziste. Men kaka! Lanmou pa egziste. Men Ayman fou! Lanmou pa egziste lanmou pap janm egziste lanmou pa egziste lanmou pap janm. Men fout kaka! Men Ayman fou! Fout! Lanmou pa egziste, lanmou pap janm egziste. Men Ayman fou. Piga w wè lanmè non. Piga w pase bò legliz katolik non. Men kaka, men Ayman fou Jezi. Sak pase l la? E bon men m ta fout di l pa moute devan machin nèg sa. Lè w ap fout woule gwo machin konsa nan lari a e dyab yo ye. Men nèg la fè ti nèg la moute machin li la men l fout pran nanm ni. Men l fout pran nanm ni. Men nèg la ap mache radote la lanmou pa egziste, lanmou pa egziste. Men longè bwa kou l gentan ye. Wè bèl machin nèg al fout pote boure devan machin nan. Li desonnen w. Jan m te wè nèg sa l byen sanble yon ti malfektè. Nèg la nan tout Bon Jezi piga l wè lanmè non si l wè lanmè la l ale nèt. Mwen anvi wè w pou yon dènye fwa M anvi touche w pou yon dènye fwa Mwen anvi w di m dènye pawòl la Paske m pa t bò kote w nan moman lè w ta pral trepase Si m te kapab mwen t ap efase chemen lanmò Pou mizè nap pase la bebe. Nan ti mizè n. Pou lalwa nap manje la cheri. E m gon pitit fi map leve m pa gen anyen pou m ba li e tifi a bèl tifi. Men cheri, m konnen sa pa ka rete konsa pa vre? Non, sa pa ka rete konsa. Mwen menm, si se mwen ki ta gen lajan avan, m jire, m pwomèt ou, m pap kite w. E ou menm cheri? E si se ou ki ta gen lajan avan cheri? Ou pap kite m bebe? Jamè cheri, sa pa gen dwa janm fèt. Bon nou pase yon pil mizè ansanm, kounya pou m ta vin gen lajan pou m ta kite w, Bondye t ap pini m. M pap janm fè sa. Anfen, cheri, ou wè lè w gen kòb? Ou wè lè w kòmanse ap konte mil, m pap rele w Angel ankò. Kòman w ap rele m? Milin. Cheri m santi w ap rive avan. Sa fè sa. Paske ou renmen jwe bòlèt anpil. Bon lè m ap jwe ou pa vle m jwe menm. Ah, ou menm grann ou pa m pap vin ba w boul. Ah ou konnen cheri, se yon chans li ye. Bòlèt se yon chans li ye. De tout fason jan m di w la, m pwomèt ou, se mwen ki ta gen lajan avan, m pap kite w. Ok cheri, make mo. E ou menm bebe? M pap janm kite w cheri, sa pa gen dwa janm fèt. Mwen m di w sa deja. Bon se nou pou jere kòb la pou nou grandi tifi a. Bon, wè jan m te konn ap viv ak jan te byen pwòp. Nou pa t nan okenn bri sèl sa, lè l rete li fè m fache. Men n te konn ap viv byen pwòp, nou gen mayi moulen blanch la, nou brase l, nou manje. Bon, depi lè m fin gen kòb la, yon ti diskisyon, m pran ti nèg la, m mete l deyò. Li ta byen ede m jere ti kòb la. Bon, sa k pi dwòl la, depi wè m fin gen règ mwen, m anvi fè bagay. Men Veronica pa dakò pou ti gason an tounen nan kay la. Lè m anvi, kisa Veronica ka fè pou mwen? Dayè se pitit mwen li ye. E s on fi li ye. Kisa Veronica ka fè mwen? Li ka pase anvi m? Bon lè m anvi se nève Veronica nève m plis. Depi wè m anvi, Veronica se nève l nève m plis wi. Veronica pa ka pase anvi m. Fò m panse pou m fè pou Joly, pou Joly tounen nan kay la. Men m gen 2 mwa la depi m fon, depi m fè bagay. M gentan gen 2 mwa depi m gen règ mwen la. Kounya m ap plede gen tèt fè mal souvan. Se anvi m anvi konsa wi. M pa jete ti dlo a. Fò m panse pou Joly wi. M ap panse pou li pou m fè l tounen nan kay la. Paske nèg sa ban m bon sèvis. M pa ka kite l deyò. Cheri, kòman w ye la? Kòman w pase jounen an? Anfòm? Ok. Cheri, ti eleman sa, se zanmi m, misye zanmi m depi lontan. M jwenn misye nan lari an, misye pa gen kote pou l dòmi, li lage nan lari an. M wè nou gen tout kay sa la, e nou de sèl la k nan kay la. E pa papa Noël ou ye ou menm? Cheri, ou konnen m pa ka wè moun ap soufri. Ou menm tou si w te wè l ou t ap pran l. Jis m dakò m pran l san konsantman, e sa k fè m vini m prezante w li, misye rele Trankil. Sa vle di misye ap pase de twa jou la avèk nou nan kay la la. Ok. M pap ka rete la, m gon bagay m pral kouri fè la, bay misye chanm. Sa vle di w lage l avè m la nan kay la? M ap vini kounya cheri. Trankil, fè kòmsi w te lakay ou. Kay pou ou, ok? Ok. M ap vini cheri. Kounya ou menm, ban m di w yon ti bagay. Ou menm a mari w nan, nou pran m pou egare? Sa vle di li pran l vin mete w nan kay la la, pou w vin siveye m? Ban m di w yon ti bagay. Ou wè telefòn mari m, m gen kontwòl sa. M vle fè w konn sa. Talè, talè, ou konnen m? M pa konnen w e m pa bezwen konnen w tou non. Ou wè mari m, ti jwèt li mennen w vin jwe nan kay la la. M konnen l, paske ou wè telefòn li e mwen k kontwole sa. Ou wè m record tout. Ta gon aplikasyon, depi depi l pale m gen kontwòl tout sa l ap di yo. Sa vle di ti jwèt la m pa konprann. M pa konprann wi ou pa ka pale. Ban m di w yon ti bagay. M tande yo ba w non trankil, si m ou menm m ret trankil tande.